Pèp ayisyen, kòman nou ye? Sa fè m plezi, m wè depi lè mouvman kanal la lanse, pa janm gen okenn derapaj ki fèt. E sensèman, mwen salye kouraj ak pwofesyonalizm ti mesye BSAP yo. E sa montre ke nèg yo kapab. Paske lè mwen menm m ap swiv bagay yo de lwen, mwen wè jan popilasyon an kouvri bagay yo. Mwen te toujou enkyè pou pa gen yon derapaj ki fèt, pou pa gen yon kouri ki fèt. Men jiske la, ti mesye BSAP yo, bon, se nou k toujou ap kenbe, nou k toujou ap siveye mouvman yo. E nou pa wè polifwon. Sa montre ke gouvèneman, se pa ke li dakò. Yo pa ka montre pa a pa yo ke yo dakò sa k ap fèt la, men yo pa gen lechwa kòm se pèp la ki deside. Yo oblije pa ka di anyen. Se sa k fè n ap wè, ti mesye BSAP yo, kòm se yo menm ki deside pou akonpaye travay la, yo lage mesye BSAP yo pou kò yo. E mwen swete ke pèp ayisyen, nou veye anwo, veye anba pou nou toujou kanpe avèk ti mesye BSAP yo, paske san n pa rann nou kont, ka gen desizyon k pran kont yo. Men yo p ap ka fè l a syèl ouvè konsa pou tout moun ka wè, pou yo ka wè anba nèg yo. Mwen fè ti videyo sa pou m vin atire atansyon nou sou yon lòt malè pandje ki pandje sou tèt nou. Repiblik Dominikèn, tout aksyon l yo kalkile. Y ap voye moun tounen, yo fèmen fwontyè. Wi, anpil machann ap pèdi komès, sitou sa k pa ka konsève, sa k pa ka rete twò lontan yo, paske nou te tèlman depann de yo, nou te tèlman lage vant nou ba yo, san ke n pa rann nou kont de ki kalite pwodui ke y ap vann nou. Men, yo fè sa dan lespwa ke lè fwontyè a reouvè, pa etone nou, nou wè tout bagay vin pi chè. Pou yo ka tire pèt yo, pou yo ka konpanse pèt yo. Men, gon lòt bagay ankò, pami dè milye Ayisyen ki te an Repiblik Dominikèn yo voye tounen, sa k chwazi retounen pou kò yo, genyen wi ki gen kote pou y ale, genyen non plis ki pa gen kote pou y ale. Moun sa yo ki pa gen kote pou y ale yo, e menm sa ki gen kote pou y ale yo, yo pa t la. Sa vle di, fè peyi, se tankou w t ap jere lakay ou. Ou konprann? Se tankou w t ap jere fwaye w, e ke vin gen bouch ki ogmante, sa vle di ke fòk gen plis manje, fòk gen plis travay, fòk gen plis posiblite oubyen kapasite pou akeyi moun sa yo. Sinon, nou pral malerezman antre nou menm ankò, nou pral ba yo bwa kale, paske yo la fòk yo manje, yo la fòk yo fonksyone. Si pa gen yon desizyon ki pran, se sa k fè m t ap konseye oubyen m t ap swete, oubyen m t ap pwopoze ke rapidman, kòm etan done ke mwen menm mwen pa pral di pou Leta fè, paske pou mwen menm mwen konsidere pa gen Leta, moun Wanament, sitou moun ki sou, komin ki sou fwontyè yo, m t ap pwopoze nou monte yon komisyon dakèy pou moun sa yo, pou n ka reglemante ka moun sa yo. Moun ki gen posiblite pou yo al lakay yo, men ki debake sou fwontyè a, ki gen yon kote pou y ale, nou ka toujou voye yo ale, ba yo ti mwayen, sa k pral Pòtoprens, sa k pral Jeremi, sa k pral lòt kote, ba yo ti mwayen machin nan pou y ale. E sa k pa gen posibilite a, pou nou wè nan ki mezi, pou nou wè nan ki mwayen, pa ki fason nou ka ede yo pou yo kòmanse entegre yo. Menm si se pa yon entegrasyon ke ou pral ba yo travay, ou pral ba yo sesi, ou pral ba yo sela, men sa k ka fè komès, nou kapab ede yo, ba yo yon 2000 dola, ba yo, bon, yon 10 000 goud, yon 5000 goud pou yo kòmanse òganize yo, letan ke yo kapab reprann yo. Men si se pa sa, sensèman, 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 e ke ka gon lòt kouri ankò. Yon lòt kouri kote ke nou pral oblije nan batay avèk pwòp frè nou, paske yo pral chache defann tèt yo, pou yo manje, pou yo jere tèt yo. Nou konprann? Donk, sensèman, pèp ayisyen, pran sa o serye, moun Wanament, pran sa o serye, monte yon komite dakèy pou moun k ap rantre sot an Repiblik Dominikèn yo. Wi, m konnen nou pral di, wi, OIM la pou sa. Men nan moman, m panse desizyon kanal sa ki pran, pa gen pèsòn moun ki kanpe avèk nou, pa gen pèsòn moun, e menm si w wè yo pa di nou anyen k ap fè sanblan, se paske yo wè se yon volonte pèp, se yon desizyon pèp ki fè pa gen zòrèy ki rale deja, paske yo pa ka rale zòrèy pèp la. Kouraj, kenbe la, ti mesye Bsap yo, anpil respè pou nou. Sensèman nou epate mwen. Trè byento m ap fè yon vizite kanal la. E.